voye savaloure tout ougan, tout manbo, tout adjènikon, larenn chanprèl, tout bouwo chanprèl, tout sèvitè lwa, e tout reklame savaloure, e tout leve jwenn tou. E mwen desann chapo m byen ba devan nou pou m di nou ke, mezanmi, fò nou abòne, fò nou pataje videyo yo, paske lè m fè tout sakrifis m ap travay pou nou, mezanmi, fò nou ankouraje m tou. Fò nou ankouraje m, paske antre nan yon raje vin fè yon videyo pote pou ou, se yon bagay ki konplètman difisil. E mwen menm, mwen chwazi fè sa pou m anrichi konesans nou, pou m enfòme nou, pou m fòme nou de espirityalite. Devwa nou, se abòne, like, kòmante, pataje videyo yo. Paske, pran yon fanmi w, pran yon zanmi w, vin chita sou chanèl Maji Lakay 509 la, pou vin enfòme w de espirityalite. Se sa k fè, Evens, mwen menm Evens, mwen la pou nou tout. Tout lè nou rele m, n ap jwenn mwen. Tout lè nou bezwen m, n ap jwenn mwen. Enben, devwa nou mezanmi, lè m lage videyo a, nou sipoze pataje videyo a. Abòne, like, kòmante. Se grenn kòmantè pa w la, se grenn abòne pa w la ki pral moutre m ke travay m ap fè a, nou apresye l. E nou menm, grenn kòmantè nou an mezanmi tou, se li ki pral fè yon lòt moun rete sou chanèl la. Mezanmi, m ap pran yon ti poz, m ap tounen. M swete ke nou abòne, m swete ke nou like. M ap pran yon ti poz. Vwala. M wè la, m konnen nou abòne, nou like, nou kòmante. Pa vre? Pa vin ban m manti. Ok. Jan n ap gade videyo a la, nou vin pale yo de dyab Bakouloubaka. Dyab Bakouloubaka, plizyè ougan, plizyè manbo pa ka fè manti sou dyab Bakouloubaka. Paske dyab Bakouloubaka, sou tan lakoloni, e lè nou ta pral pran lendepandans Dayiti, Bakouloubaka se sèl lwa, se sèl dyab ki t ap ede zansèt nou yo batay. Sitou pou Desalin, sitou pou Desalin, li te ap sèvi avèk dyab Bakouloubaka. Dyab Bakouloubaka, ki sa l manje e a ki sa l sèvi e ki kondisyon dyab Bakouloubaka? Ou menm ou pa konnen. Ou menm ki manbo, ou pa konnen. Ou menm ki bòkò, ou pa konnen. Dyab Bakouloubaka, dyab sa, li la pou sakrifis. Majorite moun ou wè k ap sèvi anndan badji yo, yo di yo gen Bakouloubaka, se manti. Bakouloubaka pa janm chita anndan badji. Bakouloubaka, plas repozwa Bakouloubaka, se nan gran bwa li ye. Se nan gran bwa. E transfòm Bakouloubaka, senbòl Bakouloubaka, w ap pran yo kapab pran yon moun, yo kapab pran yon moun ki nwa, epi yo anchene l. Se pou yo moutre w tèlman dyab Bakouloubaka frajil. Dyab Bakouloubaka, li plis baze sou sakrifis. E kisa dyab Bakouloubaka bwè? Dyab Bakouloubaka pa bwè diven. Dyab Bakouloubaka pa bwè kola wouj. Dyab Bakouloubaka bwè san. Ou menm ki bezwen fè sakrifis avèk dyab Bakouloubaka, ou wè la, lè sakrifis la fin mache, Bakouloubaka ap mande w pou vèse san ba li. Ok? Ban m di nou. Majorite moun ou wè, ougan, manbo ou wè k ap fè la une sou rezo sosyo, ou wè yo di w, ou wè yo di w yo bay kontra, ok? Yo bay kontra, yo fè de kontra ki vrèman, vrèman diferan avèk lòt ougan yo. W ap wè manbo sa yo, w ap wè ougan sa yo, yo plis sèvi avèk dyab Bakouloubaka. Dyab Bakouloubaka, li la sou kontra, sou kondisyon. Bakouloubaka, lè l ap ba w yon règleman, lè l ap ba w yon pwen, l ap toujou di w konsa, fò li kapab vèse san. Bakouloubaka pa manje, pa manje lòt engredyan. Bakouloubaka manje moun. Si yon moun fè yon ekspedisyon ansanm avèk Bakouloubaka dèyè w, ekspedisyon sa rive jwenn ou, kòman ou kapab jwenn ou? Lè li kapab fè yon machin kraze w, lè machin nan kraze w, ou kapab vèse san avèk, ou dimwens lè machin nan kraze w, ou menm yo vin anmase w ansanm avèk pèl. Dyab Bakouloubaka se yon dyab ki frajil anpil. Li soti nan rit Petwo. Ann pran egzanp, Bosou Twa Kòn, Bakouloubaka, Ti Jan Petwo, Èzili Mapyang, ok, Èzili Mapyang, w ap jwenn ankò ansanm avèk Bosou Sèt Kòn. Bakouloubaka prèske transfòme sou menm lwa sa yo. Kèlkeswa ougan, manbo ki di w yo sèvi avèk lwa Bakouloubaka avèk dyab Bakouloubaka, li anndan badi, di manbo sa manti, Evens voye w demanti l. Pase Bakouloubaka pa renmen bwi, Imedyatman li yon kote, li tande bwi, espas kote moun sa k ap fè bwi nan espas la, l ap manje moun sa, l ap vèse san moun sa. Ok? Ou menm ki bezwen pran kondisyon ansanm avèk Bakoulou Baka, si ke ou pa renmen tiye moun, pa pran kondisyon avèk Bakoulou Baka. Si ke ou se yon moun ki gen kè di, ou vle pran kondisyon an pou bay yon moun, anben la ou kapab sèvi avèk Bakoulou Baka. Prèske souvan, depi w ap sèvi avèk Bakoulou Baka, w ap rankontre avèk Bakoulou Baka, w ap wè l ap di w li menm se san li konnen. Se san li konnen. Yon moun tou ki sèvi Bakoulou Baka, yon moun ki sèvi Bakoulou Baka, depi sou figi moun nan, w ap wè kiyès li ye. W ap wè moun sa, li gen kè di. W ap wè moun sa, li gen kè di. E lè Bakoulou Baka desann yon kote tou, si w anba yon peristil, yon moun di w Bakoulou Baka antre, yo anchene l, se ke se nan gran bwa li sòti. Epi lè moun sa li moute a, w ap wè moun sa ap rann san. Ok? W ap wè moun sa ap rann san. Ebyen, dyab Bakoulou Baka, se yon dyab ki pwisan anpil, se yon dyab ki pa nan rans. Pase, imedyatman, lwa dyab sa, w ap wè ougan, manbo, Adzenikon, larèn chanpwèl, e ni tou, ou jwenn bakou, ou plis jwenn Bakoulou Baka sou rit chanpwèl. Pase Bakoulou Baka, imedyatman li yon kote, se san l ap vèse. Ok, nou kapab pran egzanp Bakoulou Baka ansanm avèk dyab Dyabandèy. Dyabandèy lè l yon kote tou, w ap wè kisa li vle fè. Ebyen, se de menm Bakoulou Baka. Bakoulou Baka, se yon òm vanyan, se yon dyab ki vanyan li ye. Bakoulou Baka plis baze sou sakrifis. W ap wè pandan l baze sou sakrifis la, li pa yon nèg lagè. Li pa yon nèg lagè menm jan avèk Ogou Feray. Ok? Li pa yon nèg lagè menm jan avèk Ogou Feray. Se la ou vin jwenn li, ou vin pran kondisyon, ou vin pran kondisyon. Si w pran kondisyon lajan pou lajan ansanm avèk Bakoulou Baka, la l ap di w pa konn afè lajan pou lajan. L ap ba w lajan, ou menm w ap vèse san ba li. Majorite moun ou wè ki di yo pran kondisyon chak ane, chak ane, yo gen pou yo renouvle kondisyon sa. Yo gen pou yo renouvle kondisyon sa. Yo gen pou yo renouvle pwen sa. Enben, moun sa se avèk dyab Bakoulou Baka li sèvi. Depi w wè chak ane, egzanp, ann pran trè senp, chak 5 oubyen chak 10 nan yon mwa, gen de moun ki pran yon kontra. W ap wè lè 5 nan mwa rive oubyen 10 rive, w ap wè moun sa, li kapab fè yon senp, epi ou wè yon moun nan zòn nan, machin kraze l, oubyen yon moun nan zòn nan ou wè l tonbe, li mouri, l ap vèse san. La, moun sa pran kondisyon ansanm avèk Bakoulou Baka. Ok, nou pral pase sou ougan yo, sou manbo yo. Majorite ougan, manbo, adjènikon, larèn, chanpwèl ki pran kondisyon avèk Bakoulou Baka, w ap wè moun sa yo pa janm dire lontan. Yo pa janm dire lontan. Paske Bakoulou Baka, lè w pran regleman, lè w pran yon kondisyon avèk Bakoulou Baka, Bakoulou Baka pa nan rans, li pa ba w anpil tan pou viv. Si w pran 10 an kontra ansanm avèk Bakoulou Baka, nan 10 an kontra Bakoulou Baka, konnen se 5 an w ap viv. Konnen se 5 an w ap viv, 5 an pou Bakoulou Baka. Men, Bakoulou Baka menm, lè w pran kondisyon ansanm avè l, lè w pran kontra ansanm avè l, nwit e jou konte pou li. Nwit konte yon jou, lajounen konte yon jou. Paske, si nou nan 10 è la, 10 è konte yon jou pou Bakoulou Baka, 6 è oubyen 8 è diswa konte fè 2 jou. Se konsa Bakoulou Baka travay li menm. Ou menm, ougan, ou pran kondisyon avèk Bakoulou Baka, w ap wè ougan sa mouri rapid vit. Kote ougan ap sèvi avèk yon ginen, avèk yon lwa ginen, li ka fè 10 an, 15 an, l ap viv, men imedyatman ou wè l travèse nan dyab, l al pran kontra avèk Bakoulou Baka, w ap wè ougan sa pa dire lontan. Lwa Bakoulou Baka, li pa sèvi ansanm avèk timoun. Kote li ye, kote l demetre, timoun pa rete la. Poukisa? Lè yon ougan, yon manbo ap mare yon kondisyon pou yon moun, li voye w nan gran bwa. Li voye w nan yon gran bwa ansanm avèk yon kalbas ki chaje avèk manje epi yon boutèy san. Oubyen, kalbas sa l fin met manje ladan l, epi l pran yon 2 boutèy san oubyen yon 3 boutèy san, l al mare l nan gran bwa. Poukisa? Gran bwa, kiyès ki dirije gran bwa? Se Bakoulou Baka ki dirije gran bwa. W ap wè, dyab Bakoulou Baka, se nan bwa li rete. E kote w ap wè Nan bwa bakouloubaka ye a, oubyen se yon pye palmis, yon pye palmis oubyen yon pye tamaren, ou dimwens, kèlkeswa pye bwa li ye a, bakouloubaka ladan l, w ap pran pye bwa sa, w ap pran l anchene ansanm avèk de gwo chenn, ansanm avèk gwo chenn, li anchene. Men jou Bakouloubaka ta fache li kache chenn sa, li kase l, epi tout moun ki nan anviwònman, tout moun yo mele. Men se sa k fè yo di w ougan, manbo, se pa sèlman chita rele lwa. Fò nou kapab aprann plis de lwa yo. Fò nou kapab aprann plis de lwa yo. Mezanmi, m ap di mwen renmen nou anpil. E rete sou chanèl Maji Lakay 509 la. Mwen menm Evens, devwa m se la pou m fòme nou, pou m enfòme nou de espirityalite. E m kontan te ansanm avè nou. A la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo m konnen n ap rete tann. Mèsi.